ansanm. Gon bèl mesaj pou ou. Ou sonje ou twonpe m pou yon nèg ki t achte yon pikap pou ou. E konnya m ap travay kote yo vann pizza. Wè la ou t ap byen manje pizza. Epi non, m konnen plizyè ex. M gon lòt wi. Gon lòt ex ki te di m pa t itil. Paske nèg la te peye yon kat dekonekte pou ou. E konnya m gen kòb tande, vini. Mwen se qu'elle aille se faire foutre tout simplement. Ka di ke l mouri. M ap di enjoy li e m swete ke li pa t brize m. M swete ke li pase yon bon moman ak moun nan ansanm avè l kounye a. Epi enjoy, se sèl sa m ka di. Pa gen anyen serye m ka di, se ke kontinye viv vi, m ap viv vi pa m. E se te yon bèl eksperyans. M pa gen anyen m regrèt, sèlman nou jis pa ka kontinye. M ap di bòn fèt. M swete ke li avanse e ke li reyisi tout sa l ap antreprann e ke Bondye kontinye beni l e akonpanye l nan tout sa l ap fè. Ke m kwè demen se 14 fevriye kanmenm, se fèt dè amoureux et des amoureuses. Donk moman sa se moman pou tout moun ap panse ansanm avèk yon ex e yon lòt moun tou ki pral ranplase ex la. E sa fè nou swete l bòn chans. Si w te ret avè m, ou pa t ap nan eta w ye a. Sèl mesaj m gen pou ex mwen, m swete l tout bèl bagay nan lavi. That's it. Li pèdi, l pèdi nèt. Sa se klè. Li bon pou li e ke ap jwenn miye ke sa li te panse li te ka jwenn nan mwen. Sèlman sa. Pi move lanmou a genyen ou pou pranl. E mesaj sa m gen pou ou. Pase jan w fè m mal la, m ta swete mal la retounen pi mal, 10 fwa pi mal pou ou. M te pase m bon moso, y ap kraze l nèt nan men w. Fè m konfyans. Mèsi. Mesaj mwen gen pou ex mwen, nan sa k ap fèt Okap, m kapab di bon tout ex mwen yo, chèche yon bagay pou yo fè, chèche yon bagay pozitif pou yo fè. Mwen gen pou ex mwen an, se m ta swete li jwenn yon moun renmen l ke jan m te renmen l la mwen menm.